Se ak nouvèl kidnaping konfrè nou nan Radyo Vizyon 2000, Jean Thony Lorthé, ak lòt manm fanmi li, n ap louvri jounal la aprè midi an. Nou konnen ensekirite a ki ap fè pale de li, pèsonn moun pa epanye. Ebyen, ayè vandredi an, nèg ak zam ki ap opere nan zòn Laboul 12, yo kidnape konfrè nou nan Radyo Vizyon 2000, Jean Thony Lorthé, ansanm ak yon gran frè l, Odmer Lorthé, ak yon lòt moun, Mylove Jourdain, ki te ansanm ak yo. Sa pase ayè vandredi a, nan moman yo ta prale Kafou pou y al nan antèman yon manm fanmi an, antèman an ki te fèt maten samdi a. Nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya jounen samdi a, doktè Blema Duckenson Lorthé, ki se kouzen jounalis la, li fè konnen fanmi an nan gwo dezespwa, nan dezespwa total, depi lè yo te fin konfime se kidnape yo kidnape 3 moun sa yo, ki se Jean Thony Lorthé, gran frè li Odmer Lorthé ak Mylove Jodé ayè vandredi a. Doktè Blema Duckenson Lorthé deklare fanmi an pale ak kidnapè yo, ki deja mande gwo lajan, lajan yo di yo pa posede. Nan sans sa a, li mande Leta pou l pran responsabilite l pou fasilite tout moun regle aktivite yo kòmsadwa, epi li egzije tou liberasyon jounalis Vizyon 2000 lan, Jean Thony Lorthé, ansanm ak gran frè l Odmer Lorthé ak Mylove Jodin, san pèdi tan. Ann koute deklarasyon doktè Blema Duckenson Lorthé, li te pale nan mikwo Joubert Joseph. Bon, nòmalman m ka di nou te gen yon antèman pou nan fanmi an maten an, ki t ap dewoule di kote Kafou. Epi yè aprèmidi, yo te anprente wout la pou al di kote Kafou. Se te li menm avèk yon lòt zanmi ki te nan machin. Answit, dèyè li te gen yon lòt Nissan Patrol. Yo te nan yon konvwa de 2 Nissan Patrol ki se yon lòt frè li, ki se Rodner Lorthé. Dènye fwa mwen pale avè l, li te ozanviwon de 6 è 58 e se a se moman apèl la koupe, kominikasyon an koupe, a se moman lè m ap rele l ankò m pa janm ka jwenn li e sesi jiska maten an lè nou vin konfime nouvèl la paske ravisè yo te kontakte nou, sa vle di yo te entèsepte yo nan zòn Labou. Donk de la etan yo pa rive vrèman nan veye ki te prevwa nan lasware a e antèman an ki t ap fèt nan maten jodi samdi an. Donk ravisè yo kontakte nou deja, yo mande ranson, nou pa bezwen rantre nan detay pou nou bay konbyen yo mande, men antretan nou rete an alèt, n ap tann, n ap negosye pou nou wè sa ki ka fèt. Ban nou non lòt moun yo kidnape yo. Yo kidnape yon demwazèl ki te avè l ki rele Mylove Jourdain, answit son gran frè ki te dan lòt vwati ki se Odner Lorthé. Nou pa idantifye ki gwoup. Bon, nan dezòd total, nan kakofoni total peyi a ye a, on ne sait pas. Men, nou konnen lòske se nan zòn sa yo toujou atribiye l a gang Ti Makak. Bon, la, je ne peux pas te dire èske se sa ou se pa sa. Men, nou, sa n ka di? Se yon gang kanmenm, se youn nan pil sa ki genyen yo. Kòman w konprann sa k pase a? M pa konnen, m pa ka di se yon bagay ki sible, men petèt ke nou ka mete li nan kad ensekirite jeneralize ki ap sevi nan peyi a sè dènye tan. M espere bagay sa ap kanpe yon jou, m espere Leta ap ede sitwayen konsitwayen yo vakye libreman aktivite yo nan peyi an, men bon, se sa nou ka espere. E kòman fanmi an ap viv dram sa? Bon, nou nan dezespwa total. Se yon kouzen, se yon frè. E nou te trè atache. E madanm li, fanmi an, fanmi an vrèman tris. Bon, nou espere ke l ap rive jwenn nou osi rapidman ke posib. N ap priye. M panse gen anpil moun ki fè chèn de priyè pou nou. N ap tann. Èske gen demach nou antreprann? Èske lapolis okouran? Nou poko fè sa. Li ta enpòtan vrèman a chak ka konsa pou ta alète lapolis, men kwè m si w vle, nan sitiyasyon peyi an ye la, jan n ap viv la, li se vrèman pa vrè metòd la, menm si je regrette de te le dire, je suis médecin, m ta ka di se pa vwa nòmal la, men nan sa n ap viv jodi an, se vrèman pa sa ki vwa vrèman, paske sinon, si w gon moun yo kidnape w ap tann se lapolis k ap pral libere l pou ou, w ap fè mil an kote w ye a, oubyen bon, lè nèg yo pa kapab ankò, y a egzekite yo si yo vle. Nou pa rantre nan pwosesis la, petèt ke aprè liberasyon li, kòm nou konnen li an vi, nou pale avè li, petèt ke aprè liberasyon an, n a ale DCPJ pou fè yon rapò, ou konprann, men la mentnan n ap eseye wè kisa nou ka fè dirèkteman avèk kidnapè. Ok, èske l asire nou ke l anfòm? Wi, li anfòm. Nou tande vwa li, li anfòm. N ap gade, n ap tann, nou egzije liberasyon l prese prese. Deklarasyon doktè Lorthé, doktè Blema Duckenson Lorthé, ki se kouzen konfrè nou jounalis Jean Thony Lorthé, nèg ak zam kidnape ayè vandredi a nan zòn Laboul. Li te avèk yon gran frè l, Odner Lorthé ak yon lòt moun ki se Mylove Jaude. Ebyen tou le 3 moun yo, yo nan men bandi yo depi yè apremidi e se maten an, lòske kidnapè yo pran kontak avèk fanmi an, yo konnen se kidnape yo kidnape yo paske yo pa t janm gen kontak, yo pa t janm gen siyal yo depi yè apremidi. Yon klima ensekirite ki pa epanye.